Moman sa n ap gade an Ayiti, nan moman sa la kote nou wè Izo, Babekyou, Lanmò 100 jou, se nèg sa yo an Ayiti ki yo menm ki gwo chèf an Ayiti nan moman sa la. N ap gade di ke Kenya k rive an Ayiti, sa k te Kenya mezanmi? Si Kenya te rive an Ayiti vre, yo ta pral fè yon travay, nou t ap wè lè konsa, yo t ap gentan fè anpil masak sou nèg sa yo. N ap gade lè nèg sa yo rive an Ayiti, se lè sa bandi yo pwofite kraze prizon, fè masak sou malere yo. Lè sa Babekyou pwofite taye, fè tout sa l vle an Ayiti mezanmi. N ap gade yon seri ti bandi an Ayiti mezanmi, kote gen 400 sòlda ame Kenyan k rive an Ayiti mezanmi. Se lè sa pou yo te rive fè masak. Ki sa k te ki te bandi pou n ap gade an Ayiti mezanmi? Kòman yon 10 grenn bandi rive kraze yon prizon, anpi pou 400 sòlda an Ayiti pa itil anyen.